Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Efezyen chapit 4 vèsè 32. Okontrè, se pou nou aji byen youn ak lòt. Se pou nou gen bon kè youn pou lòt, pou nou youn padone lòt, menm jan Bondye te padone nou nan Kris la. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Mèsi Senyè, mèsi. Tit meditasyon an, Bon jan pou kapab padone. Èske w te konnen ke li posib pou nou kwè ke nou te padone e toujou kenbe yon rankin nan kè nou? Nou te ka di tout bagay anfòm, men lespri ki pa padone, ebyen, li rete jiskaprezan pou li kapab libere jiskaske li padone moun ki fè li kichòy la. Mèsi Bondye, nou gen kèk fason pi devan ki kapab ede nou. Premyèman, rekonèt lespri ou pa padone epi deside chanje kè w anvè lòt moun ki ofanse w la. Pwosesis gerizon an li menm li kòmanse ak repantans. Pwosesis sali an tou, li kòmanse ansanm avèk repantans. Apre sa, lage kontwòl ou sou dèt ou santi, m te kapab di, ke lòt moun nan dwe ou. E rekonèt ke fòt lòt moun nan te ekspoze yon zòn nan feblès nan ou. E finalman, sonje konbyen fwa Bondye li menm arive padone w. Senyè a gen anpil lapenn wi lè l wè pitit li yo kole ak yon lespri ki pa vle padone. Paske dèt emosyonèl imobilize nou. Nou paralize pa pwòp dekonfyans, resantiman ak ensekirite ki sèlman bati miray pon ki mete nan mitan fanmi nou e ak zanmi nou. Okontrè, dezi Bondye genyen pou nou se libere nou anba tout amètim nou yo. Li vle wè nou rekonsilye ak moun ki ofanse nou yo, e li ta menm vle tou pou nou montre l aseptasyon l bò kote nou avèk anpil tandrès ak lanmou. Senyè a rele nou pou nou aprann padone, paske si n pa padone nou pap jwenn padon nan men Senyè a nonplis. Malgre sa kapab difisil, men li pa enposib non. Wi, li posib paske Kris la ap viv nan nou. Ke Bondye beni nou.